Salomon nou wè pa gen afwontman ba yon ti chans. E jèn gason n ye menm jan avè m tout moun ap kouri l pa bon. Mesye fò n konprann si n ap mete yon prezidan mete l. E nou k gen zam la nan moman an. Ti Lapli, Bougòy, Kilik, Babekyou, ba pèp la yon ti chans paske fò n fonksyone. Yon jèn gason m ye kounye a m prale e kay moun mwen prale la. Biznis mwen kraze tout bagay. E se li sa k ap pale avè nou mesye. Mesye fò gon plan. Paske mesye jan m wè bagay yo fèt la bagay yo kraze nèt. Bagay la p ap bon pou youn nan nou. Gon plan mesye, nou tout e menm koulè a nèg nwè menm jan avè nou. Chanje ideyoloji nou, ba yon bon bagay. N ap kraze biznis malere, fò n konprann sa mesye, tout moun nan kouri. Kounye a lapli ap tonbe aswè la, tout moun pral dòmi ozabwa. Lè moun ap dòmi ozabwa, n pa konnen tankou junkie moun pral viv. Moun ki t ap fè biznis kounye a pral viv tankou junkie. Mesye sa n ap fè a fè l. Pa bay moun twòp pwoblèm. Sa n ap fè a, fè l nou fini. Bagay n ap fè moun kouri, n ap bay kraze kay moun, non, sa pa revolisyon. Revolisyon, se chanje yon gouvènman k revolisyon. Revolisyon pa fèt nan kouri sèlman. Chanje yon gouvènman ki revolisyon. Mete yon gouvènman ki statik, ki dinamik, yon bagay ki dirèk. Ou eli yon prezidan, ou mete yon premye minis, ou mete depite, ou mete azèk, se sa. Fè l menm jan Castro. Se pa parèt fè moun kouri sèlman. Gen sik la, moun Lasalin kouri. Moun Matisan kouri, moun Kafoufèy kouri. Kounye a e moun santrevil la la. Depi moun santrevil la kouri la, pa gen vil non. Nou pa wè blan pa okipe sistèm nan. E nèg nwa k ap tiye nèg nwa, e nèg nwa k ap fè nèg nwa kouri. Sonje w se nèg nwa Ti Lapli, Izo, sonje w se yon nèg nwè. Mèsi laprès. Ou oblije ale paske gen kote k boule, menm lè w ta gon, se yon zòn komèsyal li ye. Ki a kiyès ou pral vann? Ou p ap vann a ankenn moun. Ou pral chache yon zòn kounye a k gen moun pou w ka fonksyone, menm lè lòt zòn nan tou yo pral anvayi l tou. Men ou konprann, ou oblije fè yon pa kanmenm, paske ou pa ka rete. Kòman w konprann konpòtman ou gade nan lapolis la, lè nou konsidere ke lapolis la gen yon ansanm de materyèl, dwòn, yo genyen de materyèl pou te kapab fè fas kare avèk mesye ame yo? Jan m konprann lapolis la la nan moman la, lapolis la la, premye bagay pou lapolis te fè yon polis kominotè. Èske w konprann? Pou antre kote yo, pou pale a moun yo. Premye bagay pou lapolis te fè. Pale a ki moun? A bandi yo? E pa a bandi yo. Avan bagay la te dejenere la. E sa pou yo te premye fè. Antre, fè polis minisipal, tout kote ki gen meri yo, mete de polisye minisipal, yo antre pou yo pale a moun yo. Paske depi yon peyi ap kadanse konsa la, bagay la ap vin pi grav. E ou wè lè grav la, li poko fin grav. Moun poko kouri. Ou pou oubyen ou kont sa k ap pase a la, zafè boule komisarya, boule biznis moun yo nan zòn nan? Mwen menm, sa m te ka di, m pa konn kote lit nèg yo sòti. M pa konn kote yo prale. Sèl sa mwen, mwen nan mitan pèp la. Si pèp la pral dòmi Channmas la, m pral dòmi. Bagay nèg a zam, a zam, m pa konn bagay sa. Èske w konprann? Mwen men pou pèp la m ye. Sa m ap di, whatever moun ou ye a, pwoteje pèp la pou mwen. Mèsi bokou. Mèsi Radio Télé Éclair. Mèsi Alva News.